Bonjou, bonswa, kòman nou ye? Se Hakuna Matata Beatmaker paw la. Jodi a nou vin pale w de konpresè, ok. Se yon VST ki vini nan Fruity Loop, men ou kapab telechaje lòt tou. Men de tout konpresè ou wè yo, yo gen yon sèl baz ditilizasyon, ok. M swete w, si w te kanpe chita, si w t ap kouri fè w kanpe, si w pa gen kas nan zòrèy ou, pran yon kas mete. Sa n pral fè a la, si w pa gen yon kas oubyen yon bon speaker pou tande, e w ap mal pou konprann. E li vrèman, vrèman, vrèman enpòtan lè w ap fè yon beat pou itilize konpresè sou chak son. E nòmalman m ta dwe gen yon tablo pou m ta fè videyo pou m ap fè sinyal audio yo e audio yo pou te kapab wè sa m ap eksplike w la, men n ap itilize yon grafik, youn pou grafik avèk youn pou bouton yo pou kapab wè de sa n ap pale a. Ok. E li vrèman enpòtan, li vrèman enpòtan pou konnen yo. Nou pral pran yon konpresè. Se de sa n ap pale w. Men jan li ye la, li menm li pa gen grafik. M ap itilize sa pou kapab wè kèk bagay de sa m ap pale a. Epi sa se konpresè a, ok. Nou ka fè konpresyon tou nan Fruity Limiter, ok. Lè w bay nan bouton sa la, w ap wè li ba w tout opsyon yo pou fè yon konpresyon avè l. Men m ap montre w sa tou. Men sa n pral sèvi a se sa pou w kapab wè imaj la. Ok. Youn nan bagay ou dwe konnen, kisa konpresè a ye? Konpresè, e m sonje nou te di m eko a te ba n ti pwoblèm, mwen retire l nan vwa m, ok. Nou te di, mwen mande nou, eskize m, e m vle nou konnen kisa konpresè a ye. Konpresè a, li la pou l konprese kèlkeswa sinyal odyo k ap antre nan dinamik li. M ap redi l ankò, konpresè a, li la pou l konprese kèlkeswa sinyal k ap antre e diminye oubyen aranje nan dinamik sinyal la, dinamik sinyal la, ok. Nan konpresè a, e nou dwe konnen itilizasyon ki pi komen nan bouton yo. Gen 5 bouton yo plis itilize, ok. Bouton sa yo, ki sa yo pèmèt ou jere nivo e epesè, kontwole gwosè yon son pou ranje l, pou l pa sòti ni pi wo, ni pi ba. Pa egzanp, ou konn wè moun ap chante, gon kote li chante pi wo, e lè ou menm ou pral mikse l, ou ta sipoze jwenn vwa a sou menm nivo lè w konprese l. M panse, pa rapò de pratik nou pral fè la, w ap kapab wè de kisa n ap pale. Ok. Gen 5 bouton ki enpòtan ou dwe konnen nan konpresè, ok. Sa k fè m deja mete grafik lan la, se yon fason pou w kapab wè de kisa n ap pale. Pran le swen pou gade. Lè w fin gad videyo a, si w pèdi yon nan kote, retounen l, pran swen pou gade. Nan konpresè a gen 5 bouton. N ap pral site yo ba ou e n ap di w kisa yo fè. Premye bouton, nou gen threshold, nou genyen ratio, nou gen attack, release, e pou n fini nou gen gain. 5 bouton sa yo, ou ta dwe itilize tout sou chak konpresyon w ap fè sou yon son oubyen yon vwa nan yon sistèm odyo sinyal dinamik k ap antre pou w kapab jere sa. E premye bouton an ki se threshold, ok. Kisa threshold la fè li menm? Threshold la jere nivo kote konpresè a pral kòmanse e diminye volim nan. M ap reprann pou w ankò. Threshold la, li jere nivo kote konpresè a pral kòmanse antre nan volim nan. Pou kapab diminye li ba ou aksè. Ok. Dezyèm bouton ki se ratio, kisa w dwe konnen? Nou t ap pale de threshold, men threshold la, ok? Men threshold ankò. E nou pral pale de ratio ki se bouton sa, ok? Bouton sa, li menm li fè rediksyon nan volim gwosè. sinyal yo k ap monte a. Oke? Sa vle di pik yo k ap bay la. Talè nou pral wè de kisa m ap pale. Twazyèm nan ki se atak la. Atak la kisa l ye? Se kantite tan konpresè a pran pou l fè konpresyon sou enstriman an, li ede w jere sa. Pa egzanp, ou konn gen yon son, ou konprime l, swa yon kik, kik la fin frape, se aprè konpresyon an pral fèt. Si w pa jere atak la, w ap wè gen yon ti dekalaj ki fèt nan son an, ok? Nou pral wè sa toutalè. E m pa vle bliye, katriyèm bagay la ki se rilès, men bouton an. Kote, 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 kote rilès? Men rilès, men bouton rilès la, ok? Kisa l fè? Li menm, li kontwole volim rilès la, kilè pou konpresyon an fin fèt. Pa egzanp, son an gen dwa ap mache, konpresyon an ap fèt, li gen yon nonb de tan pou l dire. Se ou ki pral jere l. Tank li pi kout, ou gen mwens konpresyon. Lè rilès ou pi plis, li ede kòmsi son an pi byen konprese. Pa egzanp, si w gen yon pyano ki fè yon premye akò, tchan, li pral fè yon dezyèm akò. Si konpresyon an kout, li ka fè l sou premye a, dezyèm akò a rive, konpresyon an gentan koupe, se aprè li pral refè l ankò. Sezi sa m di yo byen. M ap redi w ankò konpresyon an li la pou l kontwole konbyen tan li ap fè sou audio a. Li pèmèt swa l ale lan, konpresyon an ale lan oubyen l rapid. Piga nou konfonn li avèk atak la. Ok? Piga nou konfonn li avèk atak la. Ok. Nou prale nan dènye a ki se gen. Gen an li menm, ki sa l fè? Yo itilize gen an. Pa egzanp, lè w fin fè tout modifikasyon sa yo sou konpresè a, sou son audio a ou konprese a, li gen yon kalite l vin pèdi pou l ka rejwenn nivo volim nan. W al jere sa nan gen an. M swete nou klè sou definisyon chak grenn bouton sa yo ki pi enpòtan pou n itilize. Lòt yo se pa bon yo pa bon, depi w fè sa yo ki bazik lan, lòt yo ka eseye fè ti ajoute ti afè pa w. M espere ke bit ou a ap sonnen klè, klè, klè. Deja mwen gentan gen yon baz mwen mete pou m kapab fè pratik ansanm avèk nou. Ok, se pa yon bit, se yon bagay m annik fè konsa, jis pou m kapab eksplike nou. Sa nou pral fè, nou pral aplike konpresyon sou kick la. Kick la poko konprese, n ap wè li pa sou chanèl. Ok, m pral voye l sou chanèl 5. Ok. Kick la deja la. Se sa k fè m di w sipoze gen yon bon kas oubyen yon bon spikè pou w kapab pran le swen pou tande sa ke m pral montre w la. Kounye a la, an nou desann konpresè sa. Nou prale. Ann efase sa yo pou n ka al desann li ankò. Ok. Pou ale la, ou fè yon klik dwat. Epi nou pral chwazi Fruity Limiter. Sa avè l nou pral sèvi pou grafik la l genyen an. Nou te gen dwa pran sa wi, ou p ap wè sinyal yo. Ok. La nou deja genyen. Fò ti agrandi l plis pou kapab wè. Agrandi plis pou wè travay la. Ok. La. Ok. An nou gade kick la k ap mache a. La, se sinyal kick la k ap antre la. Kick sa, s on kick ke mwen menm mwen prepare, kidonk m te gentan fè yon ti konpresyon sou li deja. W ap gade pik yo. Lè m t ap pale w, m t ap pale w de ratyo a. Ratyo a se li ki jere wòl sa. Pa egzanp, lè sa pi wo ke sa, sa pi wo konsa, li anlè konsa, se ratyo a k pral jere l pou l fè konpresyon. Nou pral fè konpresyon sou li. Ok. M ap aktive l sou konpresyon. Ok. La, nou genyen threshold la. Threshold la, se kote nou pral kòmanse konpresyon an. Nou manyen bouton threshold la, men ni, sa vle di ti ba ble sa w wè a la. Kidonk, e li te anlè la, kidonk, se li menm pou n desann, pou n konnen apati de kisa nou pral, ki bò nou pral kòmanse konpresyon an. Pa egzanp, si n fè l konsa, n ap gade threshold la. E sa e threshold la, si n desann li konsa, nou jere ratyo ap wè kòman konpresyon ap fèt. Ok? Pa egzanp, jan l ye la, si n kite l la, si n kite l anlè, si n kite l anlè pa rapò de jan pik yo ye a, si pik yo te pi wo, li te kapab ret anlè. Pran sans sa m di nou byen, si pik kick la k ap mache a te pi wo, li te kapab ret anlè. Pouvi ke pik la te pi ba, lè m al aktive ratyo a sou li, konpresyon an p ap fèt. Paske konpresyon, lè w ap fè l, fòk li ka rive la pou l jere tout nivo volim nan pou tout sòti nòmal. Se sa ou dwe konnen. Ok? Kidonk, sa nou pral fè? Nou pral desann ratyo a, ok? Ou wè kote m desann li la? Desann li la konsa. Kidonk, an nou tande, an nou tande pandan n ap fè travay la. Ban m aktive kick la sèlman. Ok. Ou wè li la? Sa se pik yo k ap mache. Ok. Nou mete l la konsa. Ok. Nou mete l la pou nou kapab konprime l. Ok. Nou mete l la konsa. Nou pral atake bouton e bouton ratyo a. Gade pou wè kounye a la. Ok. N ap bat pou l tonbe anlè. Ann jere bouton threshold la ankò. Pik la, ok. N ap jere l. Ann gade ratyo a pou wè. Ok. N ap fè yon ti moute l toujou. Ok. N ap gade ratyo a. Kè di, n ap jere pik la. Wè? M desann li la. M desann li, m pral fè yon ti desann threshold la. Sa vle di m ap montre w kòman pou jere. Wè la? Ou kòmanse ap konprime. Nou fè yon ti desann li. Wè li? Ok. M swete n tande. Nou gentan fè, nou gentan ap konprese l la, ok? Gade pou wè byen. Kidonk, si ratyo a anlè, m p ap jwenn pik sa yo. Pik sa yo la, m p ap jwenn. Sa fè si m te gen yon tablo, pou m te montre nou sou yon tablo, li t ap sòti ankò mye sou yon tablo, ok? Petèt yon lè, si nou pa konprann, n a di m matche ak yon tablo pou m fè l nan yon lekòl, pou nou kapab konprann li plis. Ok. La, fò w wè kidonk, sa vle di, mwen koupe la, kidonk, tout sa ou wè la, yo pa dwe, son an pa dwe sòti. Kidonk, apati de la, son m nan koupe, m kòmanse ap konprese l. Kidonk, m p ap gen yon kick, yon kout kick ki ni pi wo, ki ni pi ba. Tout kick la ap sonnen menm wotè. Se yon egzanp m pran. E menm jan si w te gen yon vwa, vwa moun nan te gen yon kote l te pi wo, apati de ratyo a w aktive a la, kounye a la, li kòmanse konprime. Kidonk, son yo pa dwe depase, pou l depase sa, pou l ap vòltije l prale. Kidonk, li sipoze gen yon nivo, ok, wè, ou jere nivo a pou l konprime, ok. E m deja eksplike nou sa la mennen la, konsa. Kidonk, tout pik sa yo la, m pa bezwen yo, m jere l konsa, ok. Ou ka bese threshold ou, selon jan w bezwen pou son lan pi byen konprime. Ann tande. Ok. Nou kòmanse ap fè travay la la. Wè, lè m etenn li, w ap wè fòs la. Lè m mete l, li konprime, w ap wè gen yon lòt bagay. Kidonk, w ap gade sa se pik yo ki gentan ap parèt la. Ok. M panse sou de bouton sa yo la, ou gentan klè nan zafè threshold e ratio, ou gen yon eksplikasyon. Kounye a la, nou pral atake atak la. Atak la, m te di w sa deja, atak la la, se kantite tan li pran pou l konprime. Kidonk, pa egzanp, sa la, lè ou aktive threshold la, ki la, li di tan pou l al konprime an, konbyen tan li ye, si se an minis segonn w ap mete l, oubyen si se 0 segonn w ap mete l, se ou pral konnen la kounye a la. Nou prale nan atak, ok. Atak la, la, n ap kontwole, n ap kontwole la, w ap gade pou wè, n ap kontwole la, gade avè m la ankò, gade avè m, gade atak la. Tank Wè atak la la, li di, nou ka mete l, l ap pran, l ap pran, èske l ap pran on 2 segond pou l bay atak la, ok? N ap pran l, n ap pran l konsa. M ap mete l 2 segond, ok? Mete l 2 segond. Ok, n ap swiv. Kounye a la m kòmanse ap konprime. Mwen pran swen, pran le swen pou m eksplike nou. Ok? M pran le swen pou m eksplike nou. Fò nou byen jere atak nou. Ok. Sa vle di, pafwa ou konn tande yon beat ap mache, nèg la gon kote ou tande beat la moute pi wo, yon kote beat la moute pi ba, se paske enstriman yo pa konprese, ok? Li enpòtan pou nou fè sa, sitou nan enstriman ki gen gwo kò yo. Ok? M swete nou konprann travay la m ap montre nou fè a. Ok? E ke kounye a la, nou pral atake, nou pral atake relès. M te deja di nou, m ap raple nou ankò, kisa relès la ye. Relès la li menm, se nonb de tan. Ok? Nonb de tan li ap pran, konpresyon ap pran sou li. Pou sa, nou pral fè l sou yon pyano pou kapab wè l pi byen. Nou pral mete l sou pyano a pito, pou kapab wè l pi byen. 5. Nou retire kick la. Ann jwe pyano a. N ap jwe pyano a. Solo. Ok, n ap gade pyano a la. Ok. Nou pa pral pale de konpresyon pyano a non, lè n ap konprese pyano a, se yon lòt bagay nou pral fè nan three shot la, n ap kòmsi n kite l toujou pou kick la, men m vle nou moute atak la. Ok. Atak la, pa egzanp, si l kòmanse la, tchan, wè, li pran tan, li pran tan, e konpresyon an gentan fini, si w ap santi l sonnen yon lòt jan. Tande byen pou wè, tande l byen pou wè nan antre pyano a avèk lòt pyano a pou wè si konpresyon pa gentan pèdi nonb de tan, sa vle di nonb de tan pou l te fè a piti, li gentan ale. Kounye a la, relès nou an vin twò piti sou li, li vin koz li manke konprese, ok. An nou tande l, m ap ba li, n ap ba li relès la. An nou ale. Tande l kounye a. Wè? Fò w wè konpresyon an fèt. Tout son yo sonnen menm jan. Se sa m di w la, kòmsi nonb de tan pou konpresyon an fè sou son yo, li rete pou l fè l. Sa vle di fòk nou jere bouton sa. Mezanmi, videyo nou an p ap yon videyo ki twò long, ok? Nou gentan ba w anpil eksplikasyon. Nou rete dènye bouton ki se bouton gain. N ap tounen sou kick la ankò pou w kapab konprann li pi byen. Si nou wè m fè l konsa, eskize m, se nan avantaj nou m ye, mwen ye. Se yon fason mwen vle pou nou konprann sa m ap ba nou an. M fè l sou de enstriman pou nou kapab gen kontwòl li. Ok, nou tounen sou kick la ankò. Nou tounen sou li ankò. Ok. Pou kapab konprann gain an. Pa bliye, pa bliye lè w fin konprese l konsa, ou gon kalite w pèdi nan son lè w fin konprese l konsa. Ann retire l pou n tande byen. Wè? Li sonnen pi fò. Li sonnen mwens. Pou kapab rekipere sa, kisa w pral fè? Pa egzanp, e kèt FabFilter ta fè w wè l pi byen. Ta manke fè w wè l. Sa m te di sou tablo. Ok, pa egzanp, si w gon konpresyon, ok, lè w te gen volim nan, volim nòmal li, egzanp, m kite l mache. La, swiv pou nou wè threshold la, threshold la, mwen, gade la, pou nou ka konprann gain an. Threshold la, gade. Gade pou nou wè threshold la, la konsa. Mwen mete threshold la a mwens 7 dB, mwens 7 dB. Ok, n ap retire l, n ap mete l jan l te ye a pou w kapab konprann li. La, li te a 1 dB, mwens 7 dB, sa vle di, pou wè, gade ki valè l pèdi pou wè. Mwens 7, m mete l a mwens 7, si l te a 1. Kidonk, se nan 10 pou l rive pou l fè 1, sa vle di, li pèdi nenpòt, gade, mwens, li di li pèdi mwens 7 la, sa nou pral fè, nou pral ajoute l nan gain an. N ap moute l pwogresivman e douseman, yon fason pou nou kapab jwenn nivo a ankò. Se wòl sa gain an jwe, se rekipere dinamik ki genyen nan sinyal audio a ke ou pèdi a pou rekipere l. Pandansetan, malgre l pral jwe fò kounye a la, l p ap pyès pwoblèm, li p ap depase 0 desibèl, l ap konprese, p ap gen youn ki sòti ni pi wo, ni ki ba, ni pi ba. Ok, nou pral nan gen an la. Wè. Swiv byen, swiv byen pou wè, wè. La m mete l konsa, m ap etenn li. Wè, wè, swiv. Li rete a menm nivo volim nan. Wè. Kit m etenn li, m etenn li, m mete l. Sa vle di, mwen rekipere menm nivo potansyèl li te gen ladann nan, mwen remete l ankò ladann, pandansetan son m nan li konprese. Sa vle di, mwen pa gen pwoblèm avèk kick mwen an kounye a la. Sa vle di la, si m pa t ajoute l nan gen an, m te kite l konsa, konprese a ta pral rann beat mwen an manke, swa son m nan manke fòs, li manke kò, kounye a la m t ap vin gen pwoblèm ansanm avèk li. Men piske yo te mete bouton gen an pou mwen, sa vin rann ke tout bagay oke. Mezanmi, nou remèsye tout moun ki t ap gade videyo sa. Non pa m se Akouna Matata Beatmaker, non chanèl la se Akouna Officiel, ki son Ayisyen k ap ede jèn Ayisyen pou yo kapab avanse o nivo beatmaker. Si sa te enterese w, pwogram nan, jan n t ap travay la, sa ap fè nou kontan anpil si w ale anba a nan kòmantè a, ou ba nou yon ti kòmantè pou fè n santi ke nou la, nou p ap pale dans le vide, gen moun ki ansanm avèk nou, sa ap fè n plezi anpil si w di Akouna, nou renmen travay la, sa fè nou plezi anpil, ou bay on like, epi ou pataje paj la pou lòt moun kapab wè l, paske gen anpil ti jèn ki ta renmen konn sa konpresè ye, eskize m, ki ta renmen konn sa konpresè ye, yo pa konnen l koz langaj yo, pafwa moun nan pa konn, moun nan tande fransè, men gon seri de tèm, pran sans sa m ap di nou an byen, moun nan ka tande fransè byen, men gon seri de tèm nan mizikalman, yo kapab anplwaye li, li ka pa ka konprann li, men si l fèt nan lang manman l a papa l an kreyòl la, m panse n ap ase konprann li. Si gen kèk ti difikilte, nou kapab fè m konnen. Lè sa a m p ap itilize laptop la, m ap itilize yon kamera avèk yon tablo, yon fèt, pou m kapab fè sinyal yo pou nou kapab konprann li plis toujou. Se Akouna Matata Beatmaker pa nou. Mwen renmen nou anpil. M ap kontinye travay pou nou. Jèm paj la, abòne, fè lòt zanmi nou konnen, konsa n ap rejwenn pou yon lòt videyo. Babay mes amours, m renmen nou anpil. One love.